E pou m klarifye l pou tout moun k ap gade yo tou nan moman an, Blondie Ferdinand se on business partner nan Sirèt Kosmetik. Li pa reprezante konpayi an. Li pa reprezante konpayi an. Non. Ok, ok, ok. Ok, l ap reprezante konpayi l. Ok, ok. Ok, so kòm. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la pa bon. Blondedy Ferdinand ankò. M oblije reponn? Kwè m ta reponn. Nou pa t vrèman zanmi. Se te yon senp anplwaye. Ok ke ou reyalize ke atis sa mwen menm mwen gen nan menm nan, map rele l atis, men at the end of the day, she's a business partner. Ou di konsa ke atis mwen gen nan menm nan pa ka al Afrika, atis mwen gen nan menm nan pa ka al Ayiti. Li lokal. Son lokal li ye, son nasyonal li pa entènasyonal. Wi, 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 lokal, lokal. Yes. Men poukisa pou konpayi w lan rive yon kote, fò w monte sou do atis pa m nan pou chita. Men w gon gwo atis nan men w, ou desann valè atis ou an piblikman monchè. Piblikman ou desann valè l. Si gen moun ki gen konprann, ou desann valè atis ou a piblikman. Paske mwen menm ki te ou menm ki ta gen atis entènasyonal sa nan men m, m t ap monte sou Ravdous, mwen t ap entwodui konpayi m nan. Damou, se pa jalou m jalou, se jis damou m damou ou, eh. Deuces, bitches. Bye. Damou, se pa jalou m jalou, se jis damou m damou ou, eh. Damou, se pa jalou m jalou, se jis damou m damou ou, eh.